Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi pa w Fatby, ake pa m se pa w. Jodi a la nou nan Kavayon, dezyèm seksyon Christine. Kote ke nou te jwenn envitasyon pou nou te vin nan fèt chanpèt la. Ekip Ake pa m nan la, nou pral fè w viv, fè w asiste tout sa k ap gen pou fèt nan moman fèt Christine nan. Nou pral mache kamera a, nou pral pale avèk plizyè moun nan zòn nan, kòman fèt la ye, kòman aktivite yo ap dewoule, kisa k ap genyen pou fèt la, kisa k ap genyen nan fèt Christine ane sa a, Festi Kribich. Ann ale. Wi, yon lòt fwa ankò nou tounen, nou toujou Christine devan Notre Dame des Sept Douleurs. Nou avèk yon zanmi, kòman w ye? Mwen anfòm. M salye prezans nou, nou menm afè pa m se pa m nan Aken, e ki ap fè yon gwo travay ane a, e alokazyon fèt Christine, e patwòn nou sou vokab Notre Dame des Sept Douleurs. E ankò m di nou byenvni, nou lakay nou, e m kontan tou prezans nou ane a lan fèt la. M panse ke ane sa a se yon lòt bagay lan fèt Christine avèk prezans nou afè pa m se pa m nan Aken ki ateri lan fèt la Christine pou ane a. Bon, se yon plezi pou nou e se yon plezi tou pou fanatik Aken pa m se pa w ki pral gade e ki pral asiste tout sa k ap genyen pou fèt nan fèt Christine ane a. Kiyès e avèk kiyès n ap pale la? Bon, mwen menm non mwen se Lucien Jean, mwen se direktè responsab chapèl sa a sou pawas Pèpetyèl Sekou lan Kavayon. E aktyèlman la se avèk direktè responsab chapèl la nou ap pale la ki se Lucien Jean e lan Christine pitit tè a e la nou leve epi an menm tan tou m fè pati e kòdinasyon e òganizasyon k ap òganize festivite ki se AJDEC. Ok, se yon plezi pou nou e nou kontan e pou envitasyon ke AJDEC te ban nou pou nou te kapab vini nan Christine ane sa a. Ane sa a, kòman fèt Christine nan ap òganize? Lè n pale de fèt la, nou p ap pale de festivite lari a. N ap pale de fèt la anndan chapèl la, antanke direktè chapèl la, kòman sa ye ane a, kòman kolaborasyon koral yo ye, ki motivasyon ki genyen pou fèt la ane a anndan chapèl Christine? Bon, e kòm dabitid, e se toujou gon motivasyon ki trè sere o nivo gwoup nan legliz la, koral yo, komite, nou menm ansanm komite direktè la tou, nou toujou gon bon motivasyon pou nou fè yon bèl preparasyon pou nou kapab toujou reponn a mès solanèl k ap toujou gen chak ane alokazyon e fèt Notre Dame des Sept Douleurs. Ane a ankò, se toujou menm motivasyon an malgre jan sitiyasyon peyi a prezante, men nou toujou ankò gon sèl motivasyon, n ap pike pou pi devan, nou p ap gade dèyè paske il sifi ke nou fè sa k esansyèl la, prepare yon bèl mès solanèl pou n ofri a tout moun k ap soti nan plizyè kwen kòm pèleren k ap vin patisipe ansanm avèk nou. E sitou pou ane a menm, nou pou la premyè fwa, n ap an ond, n ap sou Facebook, m panse ke avèk Afè pa m se pa m, se yon lòt bagay. M panse ke gen anpil motivasyon pou mès ane sa a nan 32èm fèt patwòn Notre Dame des Sept Douleurs. Ou pale de plizyè aktivite k ap genyen pou fèt lan e plizyè pèleren ap deplase vin patisipe nan fèt la ansanm avè nou. E nou menm nou trè motive pou nou akeyi moun sa yo. E ane sa a, kisa n ap pote de nouvo pou pèleren sa yo, moun ki toujou vin patisipe avè nou pandan ke yo di 32 zan ke nou genyen, ke n ap òganize fèt la, kisa k ap genyen de nouvo? E jan w di a, ane sa n ap an dirèk, wi, fèt la ap an dirèk sou Aken pa m se pa w. Ou menm moun Christine, w ap kapab gade fèt sa sou Aken pa m se pa w ane sa. Kisa k ap genyen de nouvo e nan fèt la ane a? Bon, e ane a lò m di premye bagay m ap kapab di, sa k genyen de nouvo a, paske nou moun ki la ansanm manm komite yo deja wè li, e Solaria deja bay li, e premye bagay nou deja gen afè pa m se pa m Aken ki la avèk nou, sa se gentan yon, nou ka di se yon nouvote, e pou la premyè fwa, m panse ke, e ankò, n ap fè plis de nou, n ap fè plis de nou pou nou kapab fè plis motivasyon. E avèk pèleren yo k ap vini, jan n konn abitye fè li, pou n akeyi yo, pou n akeyi yo, e se sa k fè nou mete dè manm akèy a dispozisyon pou resevwa moun yo, pou akeyi moun yo, pou pèmèt ke chak jou le jou nou pa ka vin fè yon fèt pou fèt, men fò nou fè yon fèt pou pote chanjman. Lè moun nan sot nan fèt la pou l di wi, li te soti nan fèt Christine, sou vokab Notre Dame des Sept Douleurs, ebyen li te santi ke li viv fèt la, e li sot nan yon bagay li santi gen gou, li patisipe, m panse ke lan pwochen ankò k ap vini, e l ap vini avan dat. L ap vini avan dat la tèlman ke l ap gen swaf pou l kapab vin patisipe. Ok, e jan ke w di an, aprè fèt lan, kisa ke n kapab di legliz lan? ki rete pou legliz la. Paske lè m di ki rete pou legliz lan, e plizyè pèleren vini, plizyè moun vin patisipe, men aprè fèt lan, legliz lan, èske nou santi ke nou avanse plis vè lavan pandan 32 zan sa a? E kisa ke nou bezwen? Kisa ke nou bezwen? Sa vle di, m ta vle ke ou bay yon mesaj. Mesaj la se kisa Notre-Dame des Sept Douleurs bezwen pou l kapab avanse. Bon, m byen kontan, paske mesaj pa m lan, a tout pèleren ki gen pou vini, avèk tout lòt moun ki vin patisipe, espesyalman nou gen ekip ou a la, e Aken Afè Pa m se pa m. M byen kontan nou la pou m lanse mesaj sa a. E a 32 zan, e pandan n ap gade nou wè sitiyasyon e tanp lan, ki se chapèl la, li nan yon eta trè kritik. Depi aprè 14 dawout, li frape. E malgre gen etid ki fèt sou li, e pwòch voye fè etid, yo mete a demoli, men jiska no jou se avè anpil prekosyon nou oblije fonksyone anba li. M panse ke mesaj la, tout pèleren k ap patisipe avèk nou, sa k de lwen e de pre, sa k pa ka vini, nou deja an nonb. M panse ke ni nan dyaspora a, e se yon sèl slogan n ap lage, eben nou p ap kanpe, n ap pike pou pi devan avèk maraton n ap gen pou n fè touswit aprè gran fèt sa a, pou chak moun pote kole, pou nou wè kòman nou ka retire tanp sa nan sitiyasyon li a. Lè Aken Afè Pa m ta tounen la pou l pa wè nan bwat sa a nou ye, men pou l ta wè omwen gen yon chanjman o nivo de konstwisyon chapèl la. Men lè sa a se ansanm nou tout, pèleren, dyaspora, nou menm ki nan kominote a k pral kolabore aprè fèt sa a nou ap fin fete a, twazyèm, tranndezyèm, tranntwazyèm lan, eskize, m panse ke n ap kolabore pou nou pèmèt ke nou antre nan yon lòt kay ki pi omwen striktire pou nou kapab fè yon lòt bèl fèt. Pou m te fè yon ti pale avè w. Mwen pa konnen si ke w gen yon dènye mo, oubyen si ke gen yon bagay ke w te vle di ke m pa t mande w, ou kapab fè sa. Bon, e m toujou renmen di sa, mwen salye kouraj nou, prezans nou nan Christine, e m panse ke dènye mesaj mwen an, se paske nou ankouraje m, nou ankouraje m. Rezon, e si nou te ale tou dwat, m santi ke fèt la gentan reflete sou mwen, malgre e mwen menm avèk ekip la ki pèmèt ke tout lòt liy yo ap fèt, men nou te jije l bon pou nou te ouvri jodi a menm, aprè midi a menm, fèt la nan chapèl la. Nou ouvri l nan chapèl la, jan nou konn abitye fè l. E dènye mo m ap di nou, kenbe la. E nou lakay nou, m panse ke, e m pa di pi gwo sekirite a Bondye ki pral sekirize nou, men nou lakay nou, m panse ke n ap mande pou Bondye pote nou pwoteksyon nan tout aktivite n ap fè, non sèlman Christine nou vin bay lebra, tout kote yo rele nou, tout kote n al bay kout men, non sèlman pou nou ateri, pou nou moute pi wo olye ke pou n ap desann, pou kad nou pi elaji, lè sa pou Aken pa m, afè pa m, kapab tout kote, nan tout ti kwen, pou l sansibilize, pou l pèmèt ke sa k pi lwen yo kapab viv tout aktivite k ap fèt nan kominote riral yo, sitou pi wo yo meprize nou, men depi Aken pa m, afè pa m ap fè l rive nan zòrèy sa k pi lwen yo, m panse ke y ap panse avèk nou menm ki nan seksyon riral yo, yo plis meprize. Se te yon plezi frè m. Mèsi anpil, e mèsi anpil, bon travay, m swete nou kenbe la, pa moli. Mèsi. Nou toujou nan Christine, e kote ke pral gen aktivite lari an. Nou pral kapab fè w wè kote ki gen plizyè machann ki deja deplase, ki vini pou fèt lan. Nou pral pase kamera a, n ap pale avèk plizyè machann de fèt la, e nou pral gen tou pou nou pale avèk responsab, kèlke manm nan komite ki ap òganize festivite lari a. Kote ke gen yon bèl fèt k ap òganize nan okazyon fèt Christine. Ann ale, nou pral pase kamera. Jan ke n ap gade a, plizyè machann atizana deja deplase vini nan okazyon fèt Christine ane sa a. Jan ke n ap gade, gen bèl sandal e ke machann yo pote, gen bèl kolye, e n ap avanse plizyè machann deja vini. Paske nou konnen machann atizana yo, se yo menm ki toujou fè bote fèt yo. Machann atizana yo, yo toujou prezan pou fè bote fèt yo nan tout fèt patwonal, nan tout zòn. Yo pa janm pa la, yo pa janm pa prezan. E jan ke n ap pase kamera a, jan ke n ap gade a, plizyè machann atizana deja deplase. La n ap wè, la n ap gade se yon machann rad ki deja sou sit lan. E kote ke moun Christine kapab jwenn achte dè zabi, kapab achte rad pou yo kapab mete nan okazyon fèt Christine nan dezyèm seksyon Kavayon. N ap kontinye pase kamera a, paske la n sou pis lan, n ap kontinye pase kamera pou n kapab fè w wè kisa ki genyen nan zòn nan. Gen plizyè machann atizana, jan ke m di nou an, e n ap gade la a, se espas kote ke y ap fè pou fèt la. Se nan espas sa la fèt lan li ap fèt. Nou gade mwen gen machann lanbi ki deja la. Anpil moun deja motive, plizyè moun deplase vini pou selebre fèt Christine ane sa. E nou menm ak Pam Se Paw, nou la, nou pral gen pou n pale avèk kèlke manm nan komite k ap òganize fèt sila. Nou se Ake Pam Se Paw, rete swiv nou, n ap avanse.